artikile, lartikilasyon, ou fè sa pi byen, ou fè sa byen. Tout moun pran w pou moun ki edike, ou tande TT se pi gwo moun pèp ayisyen tande. Ou panse m t ap pòte TT, ti klè moute, ti klè desann, loray gwonde, matyè sonnen, zokoko kale, gyèt manman w, chawony santi. Ou panse m ka pè w? Bon m clean, kisa w ka di de mwen? Ou pral eseye asosye m a gang? Bon, depi w asosye m a gang, se vre. Se sè, mwen m ap viv san emosyon. Demen la w di Janmsotba se gang, se vre. Moun pa plede pou mwen depi se TT k di l, se vre. Men, m ap viv nan yon peyi de lòd. M ap viv nan yon peyi de lòd. M ap viv nan yon peyi de dwa. E se sa m etidye. M konnen. Tout fè avanse dwa èt pwouve. Ou pa ka fè kè m sote, TT. Menm lè w ta bezwen afilye m avèk gang, n ap fè Olivier Martelly pè. N ap fè Olivier Martelly pè, men pa Janmsotba. Nou ka fè Olivier Martelly pè, men pa Janmsotba, mesye. Nou ka atake Olivier Martelly. Paske misye gen non l ap defann, se nèg ki te lekòl Kanado, li pa vle pou lè elèv Kanado wè l, bagay sa yo, pou lè elèv Kanado ap di Olivier Martelly e gang ou ye, bon, kite mele tèt nan gyèt mwen, ou di se gang m ye. Moun w ap di se gang mwen yo, moun yo rich pase m. Y ap viv pi byen pase m. Y ap fonksyone pi byen pase m. Yo vwayaje pase m. Ou pral rele prezidan Barcelone nan pou di l se gang m ye. Nan ki lang ke w pral di l sa? Ou pale espanyòl? Ou pale anglè? Ou pale fransè? Nan ki lang ke w pral di l sa? Ou pral rele congressman nan pou di l se gang mwen ye. Kòman ou pral di l sa? Kote w ap jwenn nimewo l? Ou pral rele prens Dubai la pou w di l se gang mwen. Kòman ou pral fè sa? M pral siyen yon, m si, m fèk sot siyen yon kay 45 milyon dola la ameriken Dubai la. Poukisa w pral rele mèt la pou w di pa vann mwen vre, misye pral ret menm kote avèk a Neymar, misye se gang ye. Kote w pral jwenn nimewo misye? Kiyès ke w konnen? Men si m t an Ayiti ou te ka fuck up mwen vre. Paske chèf de la polis se zanmi w. Se sa k fè m pa fè wout sa a. Toutan, toutan Ayiti pa clean, toutan Ayiti pa pwòp, m pa fè wout sa a. E nou wè m pa nan fèt nou, mesye. E TT m te ka pi nan fèt pase w, menm se travay w ap travay a nèg yo, mwen m te ka envesti avè yo. W ap travay avè yo pou tiye jèn gason, jan w tiye Taliban, jan w tiye jan w tiye Asap, jan w fè tiye Sexy. Paske w gen bèl vwa. Sa m pou ou, ou gen bèl vwa. Ou gen bèl vwa. Nan kominikasyon, ou gen bèl vwa. E sa k fè pèp la tande w tou. Paske pèp la pa kwè nan analiz, li kwè nan bèl vwa, moun k ap byen atikile. Men si w se yon nèg ki te sòt, ou pa t ap menm k ap voye Muscadin monte jan w ap voye l monte a, paske w konnen se krim l ap fè. Depi w metri, si se echanj de tir k ap fèt, sa se yon lòt paire de manche. Se yon lòt paire de manche, se bandi ap tire sou mwen, m ap tire sou ou, si m pran bandi a, se sa. Men lè w fin metrize yon gang, li te mèt te pi gwo kriminèl ki egziste. Li te mèt te pi gwo, sa se yon bagay ki kouvri pa dwa de lòm avèk jenèz. Li te mèt te pi gwo gang ki egziste. Depi w fin metrize l, ou pa ka kraze tèt li. Paske w metrize l deja. Sa se lekòl TT w p ap konprann sa. Paske se 6 mwa w fè ap manje kaka, ou konyen avèk mèt direktè lekòl la pou l ka ba w papye jounalis. Mwen m al nan inivèsite d'Ottawa, w ap wè non m grave an gwo bagay, m gradye avèk onè. Men, w ap pouse yon nèg k ap tiye moun konsa. Okontrè, lè bagay ou pa bagay, ou envante yon non moun, yon jèn, jis paske l ret nan yon zòn favorize, ou te ka fè tiye m tou si m te Ayiti. Ou te ka fè, ou te ka fè tiye m tou si m te Ayiti. Paske se nan yon zòn, gad yon ti kay ke m genyen. Si w ta lage dosye sou mwen, ou di m se vòlè m ye. Ki moun ki ta pral plede pou mwen? M pa gen tonton, m pa gen matant, m pa gen kouzen, m pa gen frè, m pa gen monnonk, m pa gen anyen. Otomatikman, Muscadin t ap voye pran m, direktè lapolis la se zanmi w, li t ap jis vin pran m tou epi pow! Men ou cho nan bouda gang yo. Poukisa ou pa al nan prizon an tou pou al wè yon jèn ki te vòlè yon bidon dlo ki gen 10 an nan prizon an la ki pa janm jije? TT manjèt kaka. Poukisa ou pa fè sa? Poukisa ou pa lage nan nan bouda minis jistis lan tou? Pou di al nan prizon, videyo moun nan prizon yo tout kòt yo deyò. Pa gen manje, pa gen dlo, pa gen lopital, pa gen anyen, anpil moun ap mouri nan prizon an la jis paske yon bidon dlo l te vòlè. Anpil moun ap mouri nan prizon an la, jis paske l te gen pwoblèm ansanm avè w. Ou voye al arete l. L anndan prizon an la, l ap mouri. Poukisa yon jou w pa janm fè yon live tou nan bouda minis jistis la? Pou di al vizite moun sa yo nan prizon, al tande istwa moun yo. Vèsyon de fè moun yo, m wè w renmen di sa anpil, m konnen se mwen w ap tande. M konnen se mwen w ap tande. Paske kisa w konn nan fè? Ou pa konn anyen nan fè. Èske w fè dwa? Kisa w konn nan fè?